lè yo fin pèpetre krim sa a, premye moun ke youn nan asayan yo rele, se te Emmanuel, Christian Emmanuel Sanon, ki pran kontak avèk 2 lòt moun ki enplike, ke nou rekonèt kòm, nou pral, n ap vini ofuremezi avèk eleman yo, kòm otè entelektyèl de asasina prezidan Jovenel Moïse. Medam e mesye la fami, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote, ki lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Non pa m se Wendy Phel, pitit Bondye avèk menm plezi a, menm lanmou an, kòm dabitid, mwen la ankò yn fwa maten an, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Ankèt sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la sanble ap vanse. Antouka, se sa nou kapab kwè lè n fin tande direktè jeneral polis la nan on pwen de près ke li bay yè avèk premye minis lan nan rezidans ofisyèl premye minis lan. Direktè jeneral polis la anonse oubyen enfòme popilasyon an ke yo jwenn sitwayen sa a ke youn nan mèsenè yo te rele imedyatman aprè yo te fin touye prezidan Jovenel Moïse. Sitwayen sa a, medam e mesye, n ap gad sou ekran an, misye rele Christian Emmanuel Sanon. Se misye, lèzami, ki ta kontakte yon sosyete ki spesyalize nan zafè sekirite nan peyi Etazini, ki baze l nan Florid, pou sosyete sa a li menm te kapab al rekrite mèsenè yo. Direktè jeneral polis la nan entèvansyon l lan ale pi lwen pou l fè konnen imedyatman mèsenè yo te fin rele Christian Emmanuel Sanon, Christian Emmanuel Sanon sa a li ta rele 2 lòt moun, 2 lòt ayisyen, sanble se pou l te kapab fè mesaj la li pase. Antouka, nou pral fè w tande direktè jeneral polis la k ap pale. Aprè, n ap vin avèk kòmantè, analiz e pwobableman d'autres informations ki tonbe. N ap fè w tande egalman Premye minis Claude Joseph ki pale. Misye pale. Misye pale e m wè gen anpil bagay k ap di la sou deklarasyon ke Premye minis Claude Joseph fè a, paske bouch li te chape a yon moman, li pale de koudeta. Nou konnen aktyèlman la, gen anpil moun k ap chèche la petite bête, etc. Bon, brèf, nou pral fè w tande direktè jeneral polis la, Claude Joseph, epi aprè, nou pral fè yon ti pale de dosye Lanbè a. Pa bliye, yè, gen yon delegasyon ki soti Ozetazini Damerik, ki antre nan peyi Dayiti, objektif la se rankontre avèk moun sa yo k ap goumen pou pouvwa jodi a la, pou di mesye yo, fè yon ti kalme nou paske Ayiti a e pa sa l bezwen jounen jodi a. Nou konnen l, Claude Joseph, nòmalman se li menm ki te premye minis an fonksyon lè Jovenel Moïse, e bon, pandan Jovenel Moïse mouri an. Donk Jovenel Moïse vin mouri piske pa t gon lòt premye minis etsetera. Bon se vre te gon lòt premye minis, gon premye minis ki te nome men l potko pran fonksyon etsetera. Donk li nòmal pou Claude Joseph kontinye ap likide lèzafè kourant. Li nòmal pou ke Claude Joseph li gade leta sou pye. Pil si l te pran, ou konprann, nan presyon yon seri de moun nan sosyete sa, epi pou l te lage kle, tout kle ke l te gen nan men l atè oubyen anba yon tab epi l kouri kite peyi a. Misye t ap responsab e peyi a te kapab menm jije l aprè. Paske Leta, prezidan Jovenel Moïse mouri, men Leta li dwe kontinye ap fonksyone paske se Leta sa a, jan l fèb la, se li menm ki pou bay prezidan Jovenel Moïse avèk fanmi l jistis. E se Leta sa a, jan l fèb la, ki sipoze bay peyi a verite sou sa k pase avèk prezidan Jovenel Moïse la. Bon la, nou konprann, m ap pale, m ap pale anpil, m pral fè n tande direktè jeneral polis la ki t ap pale epi n ap vini avèk kòmantè. Pa bliye, si w fenk tonbe sou platfòm sa a, si w fenk tonbe sou chanèl YouTube Unison nou an, pa kite videyo sa a san w pa ban n yon ti pous, ok, yon ti pous ble pou moutre n ke w la, ou apresye travay la. Pa kite l tou san w pa Abòne w avèk chanèl la si w poko abòne. E sitou pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w, avèk, m pa konnen, sou gwoup WhatsApp, Telegram, Facebook, etc. Pou lòt yo kapab jwenn nouvèl la. Pa bliye la a, tout sa w tande, se pratikman levanjil. Paske nou pa nan bay fake news, se bon jan enfòmasyon ke n ap ba w. Medam e mesye, ann tande direktè jeneral polis la, Léon Charles, ki t ap eksplike sa ki soti jiskaprezan nan ankèt k ap fèt la a sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Léon Charles. Mèsi PM pou opòtinite sa ou ban nou yon lòt fwa ankò pou nou enfòme peyi a, lemond antye, sou evolisyon ankèt ki dilijante nan ka asasina prezidan nou an. Fò n di n gen 2, nan kad envestigasyon sa a, gen 2 nivo dankèt ki kòmanse. La premyè ankèt, se lankèt administrativ k ap fèt o nivo de lenspeksyon jeneral. O nivo entèn, lè responsab dè diferant inite ki te responsab sekirite prezidan an, nou rele responsab yo, enspeksyon jeneral pran dè mezi konsèvatwa e n ap kontinye chèche enfòmasyon pou gade degre denplikasyon de chak antite sa yo. Nan ankèt jidisyè k ap kondwit pa la Direction Centrale de la Police Judiciaire, nou nan yon faz trè avanse. Pa rapò a prezantasyon ke n te fè vandredi dènye e jiska jodi an, men chif yo. Nou te di nou idantifye 26 Kolonbyen ki fè pati de kòmando sa ki atake rezidans prezidan an. De 26 non, de vandredi a jodi an, gen youn ki rekipere avèk apui popilasyon an, yon Kolonbyen, e gon lòt Ayisyen ke nou arete. Donk nou gen pou kounye a 18 Kolonbyen an detansyon, 5 an kaval, 3 desede. E 3 Ayisyen, 2 lòt ki te la deja yo, ke n te prezante vandredi dènye, plis yon Ayisyen ke nou arete resaman. Mesye sa a, il est connu sous le nom de Christian Emmanuel Sanon, âgé de 63 ans, né à Marigot en 1958. Enfòmasyon sa a te mennen nou kay endividi sa a. E m ap di, jiskaprezan, se yon endividi ki te antre an Ayiti abò d'un avion privé avec des objectifs politiques, selon enfòmasyon ke n genyen. Li te pran kontak avèk yon firm d'investigation ki responsab kesyon sekirite pou l te rekrite des éléments, quelques éléments dan asayan sa yo ke n te mansyone deja. Li rantre an Ayiti au début du mois de juin, akonpanye de kèlke moun sa yo ki ta pral, dans un premier temps, asire sekirite biznis li, tèt pa li, antan ke prezidan de la Repiblik. Misyon ki te gen o depa, yo te bay asayan sa yo, se te, dans un premier temps, pou asire sekirite endividi yo rele Emmanuel Sanon an. Men pa la swit, misyon an vin chanje. Byen antandi, enfòmasyon sa yo, nou rekeyi yo nan ankèt, antrevi ke n genyen avèk bandi kolonbyen sa yo, an prezans de yon entèprèt e ki diman otorize pou fè sa. Misyon an vin chanje, yo prezante bay youn nan asayan sa yo yon manda pou y al pwosede arestasyon prezidan de la Repiblik la, Manda sa a trè koni, l ap sikile, m kwè nou tout konnen li. E operasyon an monte apati de la. Gen 22 lòt asayan ki vin rantre jwenn premye ekip la. Epi de kontak ki etabli avèk de resòtisan ayisyen. Christian Emmanuel Sanon, ki mentnan sou kontwòl lapolis, li te an kontak avèk yon konpayi espesyalize an sekirite, yon konpayi venezuelyèn baze Ozetazini. Lè nou, antanke lapolis, nou bloke pwogresyon bandi sa yo, lè yo fin pèpetre krim sa a, premye moun ke youn nan asayan yo rele, se te Emmanuel, Christian Emmanuel Sanon, ki pran kontak avèk 2 lòt moun ki enplike, ke nou rekonèt kòm, n ap vini oframezi avèk eleman yo, kòm otè entelektyèl de asasina prezidan Jovenel Moïse. Men sa n jwenn lakay Christian Emmanuel Sanon. Nou jwenn yon kepi ki ekri DEA. Nou jwenn 6 etui pou fizi e pistolè. Nou jwenn yon ventèn de bwat de katouch kalib 12 e 9 milimèt. Nou jwenn 4 plak dimatrikilasyon de la République Dominicaine. Nou jwenn chajè de pistolè non garni. Nou jwenn 24 sib de tir non itilize, 2 veyikil e lòt korespondans ki adrese a plizyè sektè nan peyi a. N ap pwofite pou n di tou, genyen plis enfòmasyon ke n ap kolekte apati de relasyon ke n devlope avèk yon delegasyon de pli wo nivo de la Colombie, du gouvernement de la Colombie, constitué par le directeur d'intelligence militaire de la Colombie et le directeur d'intelligence nationale de la Colombie, ki ofri kolaborasyon nou pou yo ka pèmèt nou retrase eleman sa yo, ki lè yo kite la Colombie, kiyès ki peye biyè pou yo, a kiyès yo te an kominikasyon avèk la Colombie, e sous de finansman yo, kiyès ki peye yo, swa de la Colombie, des États-Unis, paske CTU, la firm ke n pale nou an, li baze an Florid. Donk, se tout enfòmasyon nou genyen pou n pataje avèk laprès, lapopilasyon e lemond antye, pou n di ke gouvènman an, lapolis la detèmine e n ap avanse a pa si sou otè entelektyèl yo, paske nou genyen deja une bonne partie des criminels, manm de kòmando, ansyen militè kolonbyen ki sou teren an. Gen 5 ladan yo ki an kaval. N ap mande popilasyon an pou yo kontinye kontribye, ede lapolis la rechèche yo, paske ce sont des éléments dangereux. Je parle de commando. Kòmando ki gen yon fòmasyon espesyalize, ki kapab evolye nan milye difisil. 5 ladan yo deyò a, n ap chèche yo avèk kolaborasyon de tout popilasyon an e patnè etranje k ap travay avèk nou sou dosye sa. Nou t ap tande direktè jeneral polis la ki t ap pale, li bay yon seri de detay konsènan mesye sa ke yo arete e yo konsidere l kòm youn nan otè entèlektyèl zak sa. Pa bliye, lè yon krim fèt, gen des auteurs, konprann, e materyèl, men gen des auteurs intellectuels également. Ok? E selon detay direktè jeneral polis la bay la, ebyen, lè nèg yo fin fè krim nan, gen youn nan mèsenè yo, premye moun ke li kontakte, se sitwayen sa a. San dout pou l di l ke misyon akonpli, kwa. pou l di l ke misyon akonpli. Pa bliye, direktè jeneral la di w ke misye li antre nan peyi a la, il y a quelques jours, nan on jet prive, nan on avyon prive. Sa vle di misye, bon, pou lokazyon, li genlè gen ti mwayen nan men l. Sachan ke selon ankèt ki fèt Ozetazini Damerik, misye, yo pale de on medsen, men misye pa gon sitiyasyon finansyè ekstraòdinè ki ta pèmèt li fè on seri de depans, notamman pou depanse lajan pou rantre tout nèg sa yo nan peyi Dayiti. Nèg yo se mèsenè yo ye, nèg yo an misyon, nèg yo ap touche, medam e mesye, pou sa ke yo vin fè a. E nan deklarasyon ke l fè a, l fè w konnen ke jisteman, yo menm, nan ankèt ke y ap mennen, yo jwenn ke imedyatman ke misye te fin pale avèk mèsenè la, li te an kontak avèk 2 lòt moun nan peyi Dayiti. Yo pa revele non ki moun, se ankèt k ap fèt, nou ka konprann sa. E, bon, antouka, n ap tann, n ap tann, nou espere ke sa ap mache. Gon pwoblèm nan dosye sa a. Prezidan Jovenel Moïse mouri depi lè l mouri an. Gon komisè gouvènman, nou oblije di l konsa, medam e mesye. Wè yonn nan pi gwo pwoblèm ke nèg an Ayiti genyen, nan sa ki rapò avèk teyori, yo fò, yo fò, yo fò, yo fò. Men quand il s'agit de la pratique, zewo bare. Zewo bare. Wè komisè gouvènman sa a, si l pa t komisè, si l te deyò a, epi li wè yon komisè gouvènman ta gen menm konpòteman sa a ke l genyen jodi a, pwobableman li te gentan nan radyo deja ap denonse, ap di komisè gouvènman pa gen dwa kenbe dosye nan men l, etsetera, c'est un crime, e obligatwaman gon enstriksyon ki sipoze fèt, e piske li pa antre nan konpetans komisè gouvènman pou enstwi, pou fè ankèt, etsetera, enben rapidman, rapidman. Antouka, premye jou a, w ka di se flagrans, etsetera, komisè gouvènman gen de bagay ke l ap eseye konprann. Men, Bondye, depi tann dat sa a, komisè gouvènman pa gen anyen pou l ap fè nan dosye sa a toujou. Konprann? Se voye dosye a nan men yon jij denstriksyon ki li menm gen konpetans, lalwa ba l konpetans pou l kapab pran yon seri de desizyon. Pou l kapab pran yon seri de desizyon. Komisè a kenbe dosye nan men l, l ap envite moun, pasi pala, etsetera. Epi yon jij denstriksyon, jodi a la, kapab plis itil nou nan dosye a. Malerezman, komisè gouvènman an se envite moun. Epi lòt bagay ke m te anvi di nan dosye sa, jan ke m te di l nan dosye Mèt Dorval la, lè n ap fè ankèt, nou pa oblije kòmsi fikse je nou sou yon seri de moun. Ankèt la sipoze fèt jan ke l sipoze fèt, epi kite fè yo mennen nou, kite endis yo, prèv yo mennen nou kote n sipoze rive a. Men n pa ka danble politize bagay la, etsetera, etsetera. E sa m wè k ap fèt sou rezo sosyal yo. E sa m wè k ap fèt sou rezo sosyal yo. Se pa fòseman moun ou panse a ke lajistis sipoze mare. Paske ou pa ka annik rantre konsa sou yon moun epi ou pran l. Non. Non. Fòk bagay yo fèt jan yo sipoze fèt. E ki lòt moun sa yo? Ki lòt moun sa yo? Pa bliye, lèzami, direktè jeneral polis la di w misye te kontakte sosyete sa a, e sosyete a li menm li te antre an kontak avèk mèsenè yo, e misye ta sanble se li menm ki fè yon seri de depans. Mentnan y ap konnen, y ap chèche konnen ki kote misye jwenn kòb pou l te fè depans sa yo. Antouka, nou menm n ap swiv. E yonn nan bagay pou n raple nan diskou, nan deklarasyon direktè jeneral la, li pale w, se kòmsi se yon koudeta ke nèg yo te gen misyon pou yo te fè. Ok? Se misye yo di yo ta pral, ki ta pral prezidan. Se misye ki ta pral prezidan e nèg yo te gen yon manda nan men yo pou te arete prezidan Jovenel Moïse. Pa bliye, nan plizyè emisyon ke m fè pandan semèn nan la, m di sa k pase a, pwobableman l gen yon lyen avèk kou sa a ke nèg yo te rate nan mwad fevriye a. Antouka, si n gade deklarasyon direktè jeneral la, n ap di sa a se yon koudeta. Yon koudeta petèt ki rate. Li pa fèt jan yo te prevwa fè l la, epi prezidan Jovenel Moïse mouri. Ann tande direktè, ann tande premye minis Claude Joseph ki t ap pale. Alò, lè m pote presizyon sa a, se pou moun ki ap eseye, ankò yon fwa malerezman, tante de bòykote Claude Joseph. Claude Joseph, sur le plan communicationnel, li gen gwo pwoblèm. Claude Joseph gen gwo pwoblèm, men n pa ka ap itilize sa yo pou n ap eseye bòykote yon jèn gason. Non sèlman bòykote l, men akize l kòmkwa li ta dèyè yon krim ki fèt, alòske si gen 3 minis ke prezidan Jovenel Moïse te apresye nan gouvèneman sa a, Claude Joseph se yonn ladan yo. M p ap di premye, men Claude Joseph se yonn nan 3 minis ke prezidan Jovenel Moïse te trè apresye. E pa pou san rezon, Ariel Joseph ta pral fòme gouvèneman l la, prezidan Jovenel Moïse te gentan di Ariel, gen 3 ministè ke mwen menm m ap gade, men tout rès yo ou mèt negosye yo avèk opozisyon. Pami ministè sa yo, li di w ministè afè etranjè a. E se pa pou san rezon Prezidan Jovenel Moïse te gentan diskite avèk Claude Joseph. Sa e enfòmasyon de bonne source ke m genyen. Claude Joseph, li t ap bay Ariel Henry plas premye minis lan. Epi li menm li ta pral retounen kòm minis afè etranjè. Se paske jisteman Jovenel Moïse apresye travay ke misye fè jiske la nan tèt ministè sa. Epi jodi a, avan ti krik ti krak, bagay, n ap eseye, n ap tante akize Claude Joseph kòmkwa l gen yon bagay pou l wè avèk krim sa k fèt sou Jovenel Moïse la. Mwen, m pa pale avè l, se pa zanmi m, m pa konnen l. Men, m pa renmen sa. Sa yo deranje m lè m wè yo. Pa bliye, Mansonj se yonn nan bagay ki kraze peyi a nan eta ke l kraze la. Mezanmi, ann tande Premye Minis Claude Joseph, li menm tou, m te pale nan konferans de près sa a, e l te bay yon seri de detay konsènan yon seri de bagay k ap pase nan peyi a la. Mèsi tout moun e mèsi a laprès lokal ki nou se des infatigables. Mèsi egalman a medya etranje yo ki nan peyi a, paske jan nou tout konnen an, n ap travèse yon moman m te kapab di ki ekstrèmman difisil, ki karakterize pa lanmò trajik yon prezidan ki eli pou 5 an ki an fonksyon. Dram sa a, li pa lèse pesonn moun endiferan. Se sa k fè m ap remèsye kominote entènasyonal la, men patikilyèman Premye minis, chèf gouvèneman nan Karayib la, Sekretè Deta ameriken an, prezidan ak minis afè etranjè tik la, e minis afè etranjè peyi Espay, pou m site sa yo sèlman, paske mwen resevwa anpil, anpil apèl. Kite m ban nou yon bon nouvèl, se ke fanmiy prezidan an, men patikilyèman madanm li, li sibi yon operasyon yè, men eta l li anfòm. Nou pale plizyè fwa yè, lè l ap soti nan sal operasyon, mwen te onore ke m se te premye moun ke l te rele pou l te di ke l anfòm, mwen pa bezwen enkyete m. Li konnen sa n ap jere la a, li pi difisil. Sa n ap jere a se kisa? Se yon gouvèneman enterimè ki pran chaj apre lanmò trajik yon prezidan e ke prensipal preyokipasyon l se ankèt la. Prensipal preyokipasyon mwen menm kòm premye minis se ankèt prezidan an pou l kapab jwenn jistis, pou madanm li kapab jwenn jistis, premyè dam lan, pou pitit gason l yo kapab jwenn jistis, pou pitit fi l kapab jwenn jistis, pou egalman alye l ak zanmi l kapab jwenn jistis e, sòmtout, pou nasyon an kapab jwenn jistis. Mwen vle felisite tout moun nan popilasyon an ki gade kalm yo, paske petèt plan an te genyen plizyè etap. Se te fin tiye prezidan e popilasyon an pran lari pou l te fè dechoukaj. Popilasyon an, depi premye jou a, li te tande apèl gouvèneman an, apèl premye minis lan, ki se te yon apèl o kalm. Nou remèsye popilasyon an paske li entèlijan e l aji avèk vijilans pou l te ede lapolis nasyonal la kaptire Kolonbyen yo avèk 2 Ameriken yo. Ankèt la se prensipal preyokipasyon nou. Paske yon prezidan pa ka mouri nan kondisyon ke nou konnen an, tòtire, imilye de fason yon lanmò trajik. Mèsi ak kominote entènasyonal la, patikilyèman zanmi nou Etazini, ki deja ofri èd li nan envestigasyon, nan ankèt la. Paske gouvènman an kwè ke fòk ankèt la fèt avèk tout transparans e se nan nivo sa a nou prale. M ap adrese m ankò, yon lòt fwa, avèk pèp ayisyen an pou m di l rete kalm, nou menm n ap fè tout sa n kapab pou n bay prezidan w lan, pou n fè l jwenn jistis. Gen anpil fotè an eau trouble. Nou konnen efektivman yon koudeta, yon asasina konsa, se pa yon bagay ki kapab rete enpini. Nou wè, nou konprann sa k ap pase yo. Avèk anpil presipitasyon. Mwen panse ke jodi a, fòk tout aktè politik yo, fòk tout moun ansanm met tèt yo ansanm pou nou kapab jwenn jistis. Pa gen moun ki dwe presipite. Paske nou menm nan gouvèneman sa a, sa k enterese nou, prensipal preyokipasyon nou, se jwenn jistis, se ankèt la. Nou wè presipitasyon yo, men y ap tonbe pa pwòp tèt pa yo. Paske se verite ki pou blayi, pa genyen anyen ki pou antrave pwosesis la, ankèt la ke lapolis ap mennen. M p ap ret twò long, m ap pase mikwo a a DGAI, Polis Nasyonal Dayiti a, li menm ki dispoze de lòt eleman nouvo nan kad eleman ankèt sou asasina ak barbar sa a sou prezidan Jovenel Moïse. Nou t ap tande Premye Minis Claude Joseph ki t ap pale, lèzami. Nou te fè w tande direktè jeneral polis la avan. N ap konprann kouman bagay yo y ap evolye. Bon, Claude Joseph, jodi a l prezante l kòm premye minis, ankò yon fwa, se yon prèv ke Claude Joseph se li menm k ap dirije peyi a la, nan moman n ap pale. Bon, lè m di dirije, se li menm, se pi gwo responsab ke peyi a gen la. Fòk nou di w nan sans sa, nou konnen e pa de batay k ap fèt, kèlke jou oubyen kèlke zè, bon, depi kèlke zè aprè ke Jovenel Moïse te fin mouri, batay la te gentan lanse. Nèg yo pa t menm wont menm, yo pa t menm gen tan swete prezidan Jovenel Moïse kondoleyans, enben batay te gentan lanse, batay pou pouvwa. Fòk nou di w nan sans sa, Washington, Etazini, nou konnen, ki ap swiv sa k ap pase a, e Etazini, alaverite, nou ba l yon pouvwa ekstraòdinè nan peyi Dayiti, li pran pouvwa l e l enpoze l. Lè Etazini gade l wè valè goumen k gen la a atè a, peyi a li gen 2 prezidan, 2 premye minis, menm si jodi a la nou bliye Mecène, e yo oblije debake. Non sèlman yo voye dè teknisyen, dè anketè vin la ede Lapolis Nasyonal Dayiti fè ankèt, men yo voye dè emisè vin pale avèk mesye k ap goumen pou pouvwa yo. Nan sans sa, gen rankont ki fèt kote yo rankontre Ariel Henry ke prezidan Jovenel Moïse te nome avan ke l te mouri. Yo rankontre Claude Joseph, premye minis ad interim. Epi, yo rankontre avèk Joseph Lambert, ke on gwoup nèg, di yo chwazi kòm prezidan de la Repiblik. Men genlè rankont lan mal pase pou Lambert. Rankont lan mal pase pou Lambert, paske Lambert voye pye sou rezo sosyal yo. Ann gade 2 tweet ke Lambert fè. Nan premye tweet la, Lambert di konsa: Mwen rankontre avèk delegasyon amerikèn nan e ansanm nou gade e apresye rezolisyon ke Sena a pran. De ki Sena Joseph Lambert ap pale, yon Sena 7 moun, e ki fè chwa de mwen kòm prezidan pwovizwa peyi a. Lambert serye wi. Lambert serye wi mezanmi. E li fè konnen ke yo pran randevou aswè a pou ke yo pale, pou yo konnen kisa k pral pase. Nan yon dezyèm tweet ke Lambert fè une heure plus tard, Lambert montre ke l fache, li eksite, men vrèman la, franchman, li, kisa misye di nan tweet li a? Misye di, je suis indigné. Mwen endinye. Pou kisa l endinye a? Paske selon sa l di, premye minis nome a, Ariel Henry, ta fè l konnen ke minis Claude Joseph kase met nan men l devan delegasyon amerikèn nan. An bon kreyòl, bon, te m di sa ke l di nan tweet li a, li fè konnen ke Ariel Henry avwe ke Claude Joseph denonse l devan delegasyon amerikèn nan. Men, franchman, Joseph Lambert te ka wont fè yon tweet konsa. Sètadi, nou sanble 3 timoun ki al kriye devan papa blan. Pou kisa? Pou pouvwa. Epi, Joseph Lambert fè konnen Claude Joseph, bon, li bòykote Ariel Henry, li di yon seri de bagay ke l pa t sipoze di. Injure grave, invective, calomnie et atteinte ont fait le menu. Donk, sa vle di, selon Joseph Lambert, Claude Joseph al wè delegasyon an la, al wè, hein, papa blan an la, epi Claude Joseph tonbe ap joure Ariel Henry, envektive li, kalomnye li, sa vle di fè manti sou li, bagay sa yo, etsetera. Èske sa vle di se 2 nèg yo te rankontre ansanm? Bon, pwobableman, nou pa konnen. Epi, Joseph Lambert tèmine tweet li a pou l di, ha! Se zenbèb. Enbèb, bon, yon mo ke yo prèske pa itilize ankò. Bon, se, sof Joseph Lambert ta kapab di kisa mo sa a vin fè nan tweet la. Antouka, li montre trè klèman ke l fache. Bon, afè Claude Joseph la la, bon, Claude Joseph bòykote yo, etsetera. Donk, li fache. Bon, selon enfòmasyon ke n genyen, se ke jiska mentnan, lèzameriken yo ale nan sans pwopozisyon ke Hélène Lalime, li menm, li te fè nan Konsèy Sekirite Nasyonzini. N ap raple chèf BINUH an te di ke li menm li sipòte Claude Joseph pou ke Claude Joseph kenbe pouvwa a, an atandan ke eleksyon fèt nan peyi a nan mwa de septanm k ap vini la e pou kapab gon lòt prezidan ki prete sèman 7 fevriye 2022. Antouka, li enpòtan pou n fè w konnen tou ke rankont yo ap kontinye demen e delegasyon amerikèn nan gen lòt moun m tande nan sosyete sivil ke y ap gen pou yo rankontre. Kisa ki pral tonbe definitivman? Nou pa konnen. Men la reyalite se ke aswè a la, Joseph Lambert gen lè pran yon lòt ti tap sou do men l, yon ti tap ki deranje l. Medam e mesye, mwen prale. Rete konekte. Plis nouvèl pli ta. Pa bliye abòne w pou kapab jwenn nouvèl nou yo a la minit ke nou poste yo. Je vous aime. À bientôt.